Wi mezanmi, tifi a di konsa li genyen, lè y ap fè delivrans pou li, li te gen 50 demon sou li. Li gen 50 demon sou li. Pitit sa, timoun isi menm, yo tèlman bagay yo, yo eseye tout satan. Li endou, li fè maji nwa, li fè vodou, li fè tout bagay. Li atake tout, epi l melanje yo avèk kretyen. Kounye a la, li vin rankontre yon moun, yon manbo. Manbo a fè l konn kijan pou l wè bagay pou moun, bat kat pou moun. Ah! Fi ap pale, w a di se medam ayisyèn yo m ap wè. Medam sa yo k ap pale de bagay sa yo. Fi a di konsa, lè Bondye e pitit li ki sove l, paske lè l tonbe ansent, kounye a, gon bagay ki atake l lè l fè timoun nan, li gon pakèt yon pakèt lide k ap vin nan tèt li, swa l voye timoun nan pa fenèt, swa l touye timoun nan, swa, kounye a li santi l ap vin fou, li di, e lè sa l reyalize l gen demon sou li. Malgre l konn ap leve nan nwit, li pa ka dòmi, l ap rele anmrey, li tande vwa moun ap rele l, li potko janm konnen. Mwen menm, m renmen gade testimony moun. Testimony se bagay ki pwoteje m pou m pa fè erè osi. M pa konn poukisa, m pa janm atire pa, epi m son moun ki trè ouvè despri, hein, but e Bondye ki pwoteje m. Paske m son moun ki renmen chèche, ki renmen konnen. But m pa janm bezwen konnen nan bagay maji. M pa janm bezwen konnen nan chèche kat. Sa se, m kwè se lafwa m nan Bondye. M pa janm bezwen konnen nan bagay sa yo. Paske se kòmsa pòt ou ouvri pòt ou pou Satan. Ou panse se ti kat. Se pa, se kòmsa ou kòmanse vin kwè, ou kòmanse vin kwè kounye a ou pèdi. E fi a ap eksplike ke lè ou wè ou nan bagay sa, pi fò, tout a, ou tèlman self-centered, m pa konn, ou tèlman jis fokis sou fizik eksteryè w, se de bote w, de kò w, de si, de sa, de se lòt bò. Ou tèlman egoyis, se lajan, byen materyèl, e se laverite. Ou ka wè pi fò jèn fi ayisyèn kounye a, konnen anpil nan ayisyèn ki fèk sot ann Ayiti, e menm sa ki isi osi, yo tèlman nan maji afon. Mwen menm m wè pitit gason m nan, m dwe priye pou li. Paske depi w wè ou jis touche yo la, yo tou bloke w. Moun sa yo, ou pa wè pi fò ladan yo se jis fokis sou bote yo, san yo pa gen anyen nan sèvo yo, yo pa bezwen konnen nèg la te marye, nèg la gen timoun deja, yo pran nèg la, yo di w yo pran l, yo pran l nèt. Sa se Satan k ap itilize moun nan pou l kraze fwaye moun, pou l fè de bagay kòmsa.